Wè jodi an la, swa m touye Asefi anndan kay la, oswa l touye m. M ap vini. Yon jou l ap jou pou Asefi, menm lè y ap maltrete m. Yon jou l ap jou, yon jou l ap jou pou Asefi, menm lè m ap pase mizè konsa. Yon jou l ap jou, yo maltrete m, yo voye m jete. Yon jou l ap jou, yo imilye m, yo meprize m. Yon jou l ap jou, yon jou l ap jou pou Asefi, menm lè y ap maltrete m konsa. Yon jou l ap jou. Ey, Nadèj, je w pa t tonbe sou Asefi? M ap chache l tout nan lakou a. Tout pa dèyè kay la mwen m pa wè l. Li konn sa l fè a trè byen. Ou pa wè l mawon? Mwen menm ki voye l wi manmi. Mwen voye l al achte yon bonbon gato pou mwen anba a. Manmi, m konn sa w genyen manmi. Vin chita pou m ka pale avè w. M gen anpil bagay pou m di w manmi. Vin chita non manmi. Manmi, m wè w byen nève, ou tou boude, w ap chache Asefi. Piga w al tire kou sou tifi a non manmi, m pa renmen lè w ap plede ba l kou a menm menm. Se sou fyèl Asefi m pral pase anndan kay la la. Lè fini tou manmi, kisa Asefi fè w ou pral pase sou fyèl li a? Ou pa tande Nadèj? Asefi vle pran kay la nan men nou. Joël di m konsa, pandan l kouche, Asefi al desann boksè sou li. Asefi mande pou l fè ti bagay avè l. Asefi ap pase men sou li anba kou l, sou tout vant li. Wè jodi an la, e sou fyèl li pou m pase. Asefi frekan anpil. Manmi, di yon ti bagay, tande m byen manmi. Ou konn sa fè papi m vin kote w, li di w Asefi t al desann boksè sou li pou l mande l fè sèks la? Se paske l konnen Asefi ap vin di nou sa avan, li kouri pase devan l vin di w sa. Ban m di w yon ti bagay manmi, ou wè papi m? Papi m pa yon bon moun tande manmi. Mwen te gen sa pou m te di w. Ou wè pandan m te Sendomeng nan, a plizyè repriz, papi m al sou mwen pou l fè sèks avè m. Ou tande m? L al sou mwen pou l fè sèks avè m. Yon bon jou m kouche, m pa konn si se konprime l ban mwen pou m dòmi, pou m soule. Se leve m leve pandan m pantan, m wè papi m gentan fè sèks avè m. Se papi m ki pèdi m manmi. Se papi m ki mete m nan lavi gason. Lè m ap kriye, m di l m ap rele manman m nan telefòn, m ap esplike l. Gade Nadèj, ou ta rele Kala pou esplike l yon bagay konsa, m ap tiye w anndan kay la. Ou wè m deja pale w. Depi m konnen w rele Kala, ou esplike l yon bagay konsa, m ap tiye w. Li di m depi m di w sa, l ap touye m. A plizyè repriz, pandan m ap dòmi, li vin fè sèks avè m. Manmi, ou mèt kwè m, ou konnen pitit ou pa ka ba w manti. Hehey! Tomat vèt! Sa m ap tande konsa Nadèj? Nadèj, m p ap pale fò. Ou se pitit mwen. M konnen w pa ka ban m manti. M te gentan wè tout sa l vin di m sou Asefi yo se manti. Asefi pa t ap fè yo vre. Gade Nadèj, Joël se mari m, li se papa w. Mwen gen 25 an depi m marye a Joël. Wè depi jodi an, m gentan pa konn Joël kòm papa w. M gentan pa konn Joël kòm mari m. M ap manje Joël. Tande sa m di w, Joël frekan anpil. Pou Joël al mande w fanm, li fè sèks avè w, li mete w nan lavi gason. Joël frekan. Joël pa respekte moun. Joël konnen devan pitit mwen m pa negosye a pèsòn. Pou Joël chwazi fo aksyon sa. M ap manje Joël, tande Nadèj. M pral voye w fè de twa jou kay matant ou Petyonvil. Mwen gen yon kòb mwen pa jwenn la, m pral andeyò. Fò m manje Joël. Ou pral tande rèl kay makorèl. Se dènye fwa pou Joël fè sa. Joël frekan anpil. Fò w pa ta di l anyen wi manmi. Poko esplike l anyen, pa demontre l ou konn anyen tande manmi. Ou tande? Non cheri. M pap kite l konn anyen. M pap demontre l m konnen tou. M ap voye w menm avèk Asefi al kay matant ou. Lè m vini m al chache nou. Gade, sot deyò a. M pap soti deyò a non. Sot deyò a, si w wè Asefi, voye l pou mwen silvouplè. M bezwen l pou m pale avè l. Laura, sa k ap pase konsa bebe? Pou ti bout jou nou fè nou pa t pale yo? Se mwen k pou ta di w kijan m santi m. Mwen pa t santi m alèz ditou. Laura, fò w konn lè yon moun renmen w Laura. Chris, ou s on gason ki gen anpil pasyans. Ou s on gason ki gen non ak wi. Lè w di yon fanm ou renmen l, ou renmen l ak tout kè w. Felisitasyon Chris. Lè w te konn ap di m ou renmen m, mwen panse se sou blòf ou te ye. Mwen panse w te vin itilize m pou konble vid ou. Se rezon sa k fè m te di w mwen gen sida. Mwen pa gen sida vre Chris. Ok. Laura, m twouve w mechant anpil. Ou mechant anpil Laura. Tout zanmi m yo ban m do akòz de ou menm paske yo konnen w gen sida. Lè m ap pase nan zòn nan, tout moun ap lonje dwèt sou mwen akòz de ou menm paske yo tande w gen sida. Fanmi w konnen w enfekte, fanmi m konnen w enfekte. Poutan Laura s on fim w ap monte, ou pa gen sida vre Laura. Poukisa w fè gwòsè manti sa sou tèt ou? Poukisa Laura? Dayè se mwen ki te di w mwen renmen w. Se pa pwofite m te vin pwofite w. Se kè m ki vle w Laura. M pa wè pou ki rezon w al fè gwòsè manti sa sou tèt ou. Chris, se pa fòt mwen, fò w eseye konprann mwen tou. Se paske m pran twòp kou nan lanmou. Chat pran nan dlo cho, lè l wè dlo frèt li pè. Mwen te vin rive nan yon moman, mwen pè gason. Lè yon moun di m li renmen m, mwen toujou panse se nan betiz l ap pase m. Lè w te konn ap di w renmen m, mwen panse se sou blòf ou te ye. Men se pa fòt mwen Chris. Laura, tout moun se moun, men tout moun pa gen menm santiman. Daprè ou menm Laura, kisa k renmen pou ou? Renmen yon moun, se mete moun nan an valè, se respekte moun nan. Ou toujou prè pou sakrifye vi w pou moun nan. Ou toujou prè pou mouri pou moun nan. Ou toujou bat pou moun sa toujou update nan vi w. Laura, m ap di w sa ankò jodi a. Mwen renmen w, se kè m ki vle w. Pou ou menm, ou panse lè w te di m ou gen sida, m ta pral imilye w, m ta pral kite w. Jamè Laura. Depi m konnen m ap renmen, ou se sèl fanm ki fè m konn gou lanmou. Ou mete m an valè devan fanmi w, devan zanmi w. Ou fè m konn gou lanmou. Ou fè m santi m ap viv. Je t'aime Laura. Je t'aime ankò. Asefi, tann dat w al achte 2 bonbon ou pa janm tounen. Se rete m rete m wè m pa wè w, m di bon m al rapousib ou wi. Ou pa t jwenn bonbon yo epi w te tounen Asefi. Ey Asefi, m esplike manman m tout bagay, manman m sezi pitit. Papi m nan cho a manmi m. Se jwenn mwen pa jwenn bonbon wi kòmè. M al nan pi fò boutik ki anba yo, yo di m pa gen bonbon. O, kòmè, ou esplike matant an m sa? Humm, M panse w pa t ap di l sa wi kòmè. Kounya la, matant an m pral make m pi di anndan kay la. E pa vre non Asefi. Bon manmi m pa bay papi m rezon. Lè m esplike l bagay yo nan bon ti mamit. Li di konsa li te gentan wè se manti papi m ap ba li. Ou pa t ap di sa vre. Ey Asefi, jan m tande manmi m ap pale, humm, m sezi. Papi m cho wi pitit. Daprè jan m tande manmi m ap pale. Oh, e pa Nadège k ap vin avèk Asefi? Jodi an la misyon akonpli. Fò m kidnape Nadège kanmenm. Lòt jou m te avèk yon ti nèf ilimèt, se sa fè m pa t pran papa. Men jodi an la m gen zam, m gon gwo galil nan men m pou m ta pè. Jodi an la m pa ka pè. Fò m kidnape Nadège kanmenm. M ap tann li avanse la. Bòs la di m se sèl Asefi pou m pa kidnape. M ap tann li avanse la mwen pou m wè pou m pa kidnape l mwen menm. Mwen menm, pou m pa ta manje Jorèl, fò m pa ta rele Kala vre. Fò m pa ta gen kè di vre. Ti pitit la e pitit ou l ye. Ou kouche l, ou pèdi l, ou malfektè. Samdi si Bondye vle kon jou, m al Latibonit. Fò m manje Jorèl. M ap fè zonbi l al plante diri Latibonit. Jorèl frekan twòp. Sa e frekansite. M pa fè anyen poukisa mezanmi poukisa m pa fè anyen nou kidnape m poukisa manmi m pa menm gen lajan menm papi m pa menm gen lajan menm nou kidnape m. Ey, ki grimas w ap fè la? Ou wè si w konn bout pito pe la tande. Ou wè m pral dèyè bòs la. Vini bòs la vin la yo w ap fè grimas sa yo, ou ta menm etire bagay ki nan tèt ou a bòs la ap fizye w. Ou tande sa m ap di w? Depi bòs la vin la, ou retire bagay ki nan tèt ou a, bòs la ap tire w. Ou wè m pa minyote w, m pa fè w anyen. M pa ba w kou, m pa mare men w, m pa minyote w. Men depi w ap fè grimas la, bòs la ap tire w. Ou tande m pale w? Bòs la, misyon akonpli wi. M pran Nadèj wi. M gentan mete l nan depo. Li nan chanm pa dèyè nèt la. Bravo Kaliko! Wè la, se kounya m wè w ap travay. Menm lè e sèl ou m rete nan baz la la m pa nwi. M wè w gen kran, ou gen may. Ou ka fè tout travay m mande w. Bon m di w Kaliko. Ou konn sa w pral fè mwen la? Ou pral achte bagay bay manzè manje. M ap soti m ap vini epi pita pou m pran nimewo paran manzè pou m ka negosye avè yo. Ou tande sa m ap di w Kaliko? Matant Kala, pandan mwen menm a Nadèj ap sot achte bonbon nan boutik anba a, kon nou fin kite ti mòn nan, gen yon ti eleman, li rale zam sou nou, epi l pran Nadèj, li fouye yon bonè nwa nan tèt Nadèj, epi l pouse do m. Li di m konsa pou m al di paran m sa, li fè Nadèj moute machin nan, li ale a Nadèj. Ey, sa w ap di konsa Asefi? Yon ti eleman rale zam sou nou, li ale a Nadèj. Bagay tout bon w ap pale oswa nan jwèt? Bagay tout bon wi tant Kala. Li rale zam sou nou, li fouye yon bonè nwa nan tèt Nadèj, li pouse do m, li di m pou m al di paran m yo kidnape Nadèj. Kisa Asefi? Bon, m mouri nèt nan Pòtoprens. M pa t gen dlo pou m bwè, m pral jwenn dlo pou m benyen. Bon, m mele. Sa se dènye kou k pete fyèl koukou a. Bon, kisa m pral fè nan Pòtoprens? Se kidnape yo kidnape Nadèj. Kidnape yo kidnape l. M di Nadèj pa soti, l pa tande m. Yon peyi pa menm bon menm. M di l pa soti, l pa tande, l pa wè. Bon, kisa m pral fè nan Pòtoprens?